Yo, nèg, sa kòman pase konsa? Ah, mesye, pa anmède m tande. Ah, monchè, men pa pou m deja sou move son, mesye, pa anmède m, mesye. Bon, sa k pase, m wè ki Mesye, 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 ban m di nou. Koze pa pou nou, ban m esplike nou. Sa k pase? Kòman ou ka konprann menn, pou m nan zòn tout jounen, lwil ap fri, vyann ap fri, diri ap kui depi m ap dòmi grangou. Kòman sa se fèt? Pou sa, pou sa, misye kite zòn nan, men. Bon lajè, men. M pa t ap jwenn, men. M pa t ap janm ka rete nan zòn menm kote ansanm avè w, paske nou a manje a moun. Sa pi di menn, chak jou nou yo chanje rido. Pa pè pou yo ba pwazon, men. Pa pale avè m tande. Fò w kite pa pale avè m. Pa pale avè m. Ou pa dwe fè sa sou moun, men. Pa pale avè m. Chak jou yo chanje rido. Avan m ale kon vwazin nan. Nana, vwazin ki gentan la. Vwazin nan pa la. M abòne ansanm avè l, m siye bouch mwen nan rido a menm. Pandan m chita lakay la, m wè sant manje nan zòn nan pa pase. M wè sant manje pa pase menm. Lougawou, moun pa ka manje m non menn. M wè sant manje pa moute nan tou nan menm baz. Lè m fon plòp kon vwazin nan, m wè l gentan chanje rido. Yo m ap. E sa sa gade w menm.